Kòman nou ye tout fanatik? Mwen espere nou anfòm. Jodi a mwen tounen avèk yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, kisa m pral moutre nou? Se kouwòn nan nou t ap mande m kòman pou nou mete plizyè foto anndan l oubyen kòman pou nou mete plizyè foto sou paj la pou li tonbe anndan kouwòn nan nòmal nan bon size la. M pral moutre nou kòman n ap fè sa byen fasil, byen rapid. Premye bagay ke n ap fè, nou prale sou Pixelab. Lè ou rive sou Pixelab, w ap tounen, w ap pran, ou pral mete l nan size, ou prale nan size. Nou tout konn kote pou nou al mete size la. E mwen te ba nou size la deja tou dènyeman la nan yon videyo ke mwen t ap fè. Size 8 edmi pa 11 lan. Sa vle di gen de bagay nou pa bezwen al kanpe, al pran liy pou nou fè. Nou just ka fè bagay la sou telefòn nou epi tou nou just bay sòti li. Kisa n ap fè? Size la se 2000, ok? N ap mete l 2554. Epi nan pati sa la, epi m ap mete 3000, ou ka mete l nenpòt bò, 3304, 3004, 3304, ok, 3304, 2554, ok, la se pou wotè avèk lajè, longè lajè, ok, la epi tou nou gentan fin fè l konsa, ok, sa se paj 8 edmi pa 11 nou an ki la, kisa n ap fè, n ap voye l blan, n ap mete li blan, nou brale la, nou brale la, paske m konnen majorite moun se telefòn yo genyen, pa tout moun ki gen laptop, e sa ap fè mwen fè l sou telefòn yon fason pou ka gen plis moun ki wè sa m ap fè a. Ok? Ok, kisa ke m ap fè kounye la? M panse nou tout konnen n ap tounen. Lè mwen tounen, mwen prale sou Chrome ki sou telefòn mwen an la. Lè m rive sou Chrome, mwen pral chache sa m bezwen an. Jan ke mwen di nou an, lè nou rive sou Chrome, n ap tape kouwòn an PNG. Nan ba de rechèch la, n ap tape kouwòn an PNG. Nou wè non yo la, nou ka fè screenshot yo yon fason pou nou menm lè nou tape li, pou nou pa fè twòp tan ap chache. Ok, kouwòn an PNG, m ka pran nenpòt nan kouwòn sa yo la, ban m gade m wè sa m ta pran, ban m pran nenpòt nan kouwòn sa yo la, paske gen ki pi bèl pase lòt. Pa egzanp, m ap pran nenpòt kouwòn, gen kouwòn ki pi bèl pase lòt, e m ap chwazi yon kouwòn, m chwazi yon kouwòn, bon twòp chen gate revèy, dat la m ta gentan pran youn. E ban m pran sa pito. Ok. Mwen pran kouwòn sa. Epi m ap klike sou li, m ap peze download, mwen pral download li. Ok, lè nou download li, souvan li konn moute a fon, pafwa li pa moute avèk fon an. M pral gade si l moute a fon an, si l pa moute a fon an. Ok, li pa moute avèk fon an. Se li menm ki parèt tou nwa la. Kounye a, kisa ke mwen pral fè? Mwen prale la nan Corel. E m ap di Corel, m tèlman abitye a Corel la. Nou prale sou Pixelab nou an kounye a. E n ap chache nou, n ap rive sou Pixelab la, epi tou m prale enpòte. M ap enpòte imaj. Ok, m ap enpòte imaj la. M pral pran imaj mwen an, men li parèt tou nwa la, nou pa bezwen enkyete nou, m ap just fè yon klik sou li. Baw! Ok. Epi la, nou gentan wè li la. Ok, kounye a, kisa ke m ap fè? M ap mete li la konsa, nan mitan. E toujou jere sa pou nou bat pou nou mete li nan mitan, pou nou pa gen difikilte. Kounye la, Ti Gi, kisa pou m fè la? Kisa pou m fè pou m bagay? Ok, m pral moutre nou. Epi kounye la, kisa ke m ap fè? Mwen pral chache yon foto. E, pa egzanp, ban m al sou Chrome toujou. E, ban m ekri Jovenel, Jovenel. Rete swiv videyo a nèt, paske Jovenel mouri deja. Ban m chache yon foto pou m mete RIP a pou prezidan. E, m ap pran foto sa. Ok, m download foto Jovenel la. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la epi pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Ok, la, kounye la, m gen foto Jovenel la la, mwen gen foto Jovenel la la, mwen prale sou Pixelab. So, rete swiv ansanm avèk mwen. Kounye a, m ap fè sa, mwen prale la, m ap mete adieu a la. E pa bliye, adieu a tou pa ekri l avèk gran D. Toujou ekri li jan w wè m ekri adieu a. Adieu. Epi, m ap mete adieu a la. Ranje kò nou. E m fin itilize entènèt la tou. M te mèt te fèmen, m te mèt te fèmen bagay sa sou telefòn nan. Fèmen entènèt la. talè, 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 talè. M ap fèmen sa, ya, ok. Sa ou konnen m te ba wonn nan yon fon, e sa fè l pa t parèt la. Ok, lè nou fin pran wonn nan, e asire nou ke nou jere sa. M panse nou tout wè. Nou tout wè. Ok. Kounye a, kisa ke mwen fè? Kounye a, nou pral di m ti gikèt, kounye a m bezwen met 3 sou paj la oubyen 2 sou paj la. Kounye a, ou konn sa m fè? Epi m al nan sa la, epi m al nan sa la, epi mwen save imaj prezidan. Ok, mwen save imaj sa. La, si m al sou galeri, mwen gentan gen orijinal la. La, mwen gen orijinal la. Rete swiv videyo a, m pral moutre w. Kounye a, lè mwen fin gen prezidan an, kisa ke mwen pral fè? Lè mwen fin gen prezidan an, kounye la, kisa ke mwen pral fè? Mwen pral retire sa ankò. M ap retire sa, pa egzanp. Epi, m ap save sa. Ok? Mwen save sa. Epi, lè m fin save sa, m peze retou. Wè, la m vin regen prezidan ankò. Nou wè sa m fè a, wi? Lè m fin save imaj la, san bagay la, paske se sa m pral bezwen. Men imaj la m sot save la, men ni. Ok? La m gentan gen orijinal konsepsyon an, epi mwen gen sa ankò. Ok, mwen gen sa ankò. Kounye la, sa se pou m fè dekoupaj oubyen devlopman m nan avèk penti. Epi sa se orijinal imaj la, jan li pral ye sou mayo a. E ban m tounen, m tounen sou Chrome la, sou PixelLab pou m tounen. Kounye la, lè m fin fè tout sa yo, kounye la pou mwen ka mete 3 oubyen 2 sou paj la m ap bezwen pou m pa gaspiye twòp kòb paske pa gen lajan nan peyi a, tout moun e batay y ap batay. Kisa ke m ap fè? Mwen prale la, epi m pral siprime sa, ok, m pral siprime l, ban m tounen nèt, m ap siprime l, m ap retire sa nèt, paske m pa bezwen l, delete, non, e pa sa m t ap siprime a, wi, e sa m ap siprime a, m retire l, epi tou m siprime ekriti lan tou, m siprime tout sa yo, m siprime tout sa yo, m siprime tout sa yo. Kounye a m pran menm sa, ok, mwen mete l la, ou p ap fè anyen ladan silvouplè. M duplicate li, m mete l la. M duplicate sa ankò, m mete l la. Ok? Sa vle di si paj la ka pran 2, mete 2 sou li. Si l ka pran 3, mete 3 sou li. Ok? Si paj la te kouche, m t ap moutre nou kòman li kapab pran 3. M ap gade m wè si l ka pran 3, m pa kwè. Sa vle di la, ou gen dwa mete 2 sou li. Men lè m ap travay li sou laptop e telefòn nan fè l konsa, ou menm ou gen dwa travay li pi piti yon fason pou l pran tou lè 3. Ou menm ou gen dwa travay li pi piti pou l pran tou lè 3. Mwen menm lè m ap travay li sou laptop sou paj 8,5 pa 11 an, li ban m posiblite pou m met nenpòt 3 sou paj la san pwoblèm. Men telefòn nan ba nou 2, n ap kite l a 2 a. Ok, nou gen dwa chwazi siprime youn ladan yo. Ok, si m siprime sa, ok, m gen dwa chwazi met 2 a. La m gentan gen 2 opak, m gen dwa gen 2 opak oubyen olye m te al sòti chak grenn pou kò yo la, m gentan gen 2 sou paj la. Ok, oubyen ou gen dwa fè kouwòn ou an pi piti pou kapab genyen plizyè sou paj la. Ok, sa mwen di nou, paske se konsa m konn ranje l sou lòt la, laptop la ban m plis posiblite pou m pi byen ranje l, men sou telefòn nan, m garanti w w ap ka fè l menm jan. Epi lè nou fin fè sa la, lè nou fin fè sa la, oubyen si w entèlijan tou, ou gen dwa toujou met 3 sou paj la, epi tou lè w pral koupe, lè w pral fè wondèl la zanmi, ou byen koupe l nòmal, epi tou bon wi. Nou wè sa m di w la, apre sa nou save sa. Ok, lè nou fin save sa, epi la nou prale, nou annik bay sòti sa pou nou. Men ni, wè? Nou gen orijinal nou an, sa se orijinal la, se n ap voye travay la moutre moun nan. Epi, mwen, sa se, sa pou m fè devlopman oubyen dekoupaj mwen pral fè a. Epi sa, 3 sa, m ap sèlman sòti yo pou mwen kapab mete anndan wonn nan. Sa, yo pral tonbe anndan wonn nan dirèkteman. Yo! Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la epi pataje videyo a. So, jan ke mwen toujou di l la, nou pa fè lajan sou YouTube, zanmi m, si w kapab sipòte nou avèk yon grenn pwodui w vin achte nan men nou, pa bliye, pa bliye tout lòt bagay yo, n ap fè ou jwenn yo. So, transfè ou pa transfè senp, nan jou yo la, n ap ba w repons kote ke w ap kapab jwenn li pi fasil, paske m tande gen anpil difikilte pou moun jwenn transfè opak la avèk transfè senp lan. Nan jou yo la, m ap ba nou yon referans, ekri m oubyen antre nan gwoup la mwen fè. Mwen met link gwoup la nan deskripsyon videyo a. Depi nou bezwen transfè opak avèk transfè senp, epi m ap ba nou yon referans kote nou kapab jwenn li pi fasil e pi rapid. Nou kapab wè jan ke mwen gentan jere kesyon prezidan Jovenel la. Se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. M ale.